Nou se COSI, COSI ki se komite k ap òganize chanpyona entèskolè echèk Senmak. Se premye fwa ke sa fèt nan vil pwovens yo. Dabitid, chanpyona entèskolè toujou reyalize nan kapital la, toujou òganize pa Fédération Haïtienne des Échecs. Ane sa a, K20 Club, ki mete ansanm avèk Fédération Haïtienne des Échecs, ap reyalize premye edisyon chanpyona entèskolè des échecs. Se evenman sa a ke n ap viv kounye a menm an dirèk. Wi, K20, ki se Cavaliers Intrépides, abitye òganize lòt chanpyona nan vil la deja. Nou konn òganize chanpyona, ke se swa nan CLAC, ke se swa nan klèb nou jeneralman. Menm jan avèk dènyèman ke nou patisipe nan senkyèm edisyon Festival Mozayik, kote ke nou menm nou te bay sipò pa nou pou reyalize yon chanpyona echèk. Pou chanpyona entèskolè sa a, nou gen plizyè kategori. Nou gen 4 kategori. Nou gen kategori 12 a 15 an, 16 a 20 an, nou gen kategori feminin, epi nou gen yon kategori open. Dabitid, nou toujou òganize kategori swa seri A oubyen seri B. Men ane sa a la, pou premyè edisyon, K20 li menm li òganize chanpyona sa a, nou genyen 4 kategori ke nou fè. Pa rapò avèk pèfòmans jwè yo, nou kapab di wi, gen anpil evolisyon ki fèt. Sitou gen anpil moun ki konn kòman jwèt la jwe kounye a. Paske avan, gen moun ki te retisan pou te aprann jwe l. Kounye a, gras avèk pwogram ke nou genyen atravè lekòl yo, nou gen plizyè lekòl ki gen jwèt la ladan l, kote timoun nan menm kapab amize l, e aprann jwe e jwe avèk lòt kanmarad de klas li. Se youn nan rezon ki fè ke nou, ki mennen nou òganize premye edisyon sa a ane sa a. Apa lekòl yo ke nou menm nou montre moun yo konn jwe, nou gen lòt sant kiltirèl ke nou konn itilize. Pa egzanp, CLAC Senmak, se youn nan sant ke nou eksplwate anpil pou nou fè dè fòmasyon. E nou konn gen lòt sant tou, pa egzanp, nan espas klèb nou an tou, nou konn envite moun yo. E gen de nan lekòl tou, byen espesyalman, nou konn òganize dè seri de fòmasyon. Bon, m panse sa m pral di a, se pa mwen sèlman k di l, men m pa sonje non jwè ki di l la. Jwèt echèk se rezime lavi an 64 kaz. Se di se tout sa ke w abitye viv dan lavi kourant ke w ap jwe nan echèk, ke se swa sakrifis, ke se swa de moman de refleksyon ke w ap fè pa rapò avèk yon pwoblèm ke w ap konfwonte, ke se swa fason ke ou menm w ap viv, se konsa w ap deplase pyès yo, se konsa w ap pran de desizyon pa rapò avèk advèsè w la. M panse se rezime lavi sou 64 kaz. COSI se premye edisyon nou. Men nou menm nan K20, nou la trè lontan, nou gen de jwè ki al jwe nan nivo entènasyonal, nou gen direktè teknik klèb la ki se Jude Guillaume, ki deja patisipe nan 2 olenpyad, ki al reprezante peyi a. Nou gen Maken Jean Louis ki al reprezante peyi a deja. Sa vle di K20 fè non l deja, non pa sèlman nan vil Senmak, men pou tout peyi a. E nou genyen tou nan klèb la, genyen de jwè ki genyen de tit entènasyonal. N ap pran pa egzanp Maken Jean Louis, ki gen yon tit entènasyonal, avèk Judo Guillaume ki se kandida mèt. Timoun yo byen akeyi jwèt la avèk yon espri de konpetisyon pou gad pou wè kiyès ki pral genyen, kiyès ki reflechi pi byen, kiyès k ap devlope pi bon estrateji pou atake lòt. E m panse se yon anbyans san parèy ke n ap viv jounen jodi a. M panse ke pou chanpyona sa a, nou gen anpil lekòl nan vil Senmak, men nou gen yon lekòl tou ki soti Monri ki patisipe ansanm avèk nou. Gen lekòl ki gen pwogram nan ki la, men gen lekòl ki pa gen pwogram nan tou, men ki patisipe paske jwè yo oubyen elèv yo, yo menm yo pran fòmasyon ke swa nan lòt sant, ke menm si se pa nan lekòl pa yo ke yo pran fòmasyon. Gen lekòl ki gen pwogram dechèk, sa vle di nan klas timoun nan, gon tan yo mete disponib pou timoun nan aprann jwe, e nan rekreyasyon, si l vle, menm jan l ka kouri, jwe foutbòl, li ka chita jwe echèk avèk yon zanmi l. Premye sipò ke nou jwenn pou nou òganize aktivite sa a, se Federasyon Ayisyèn nan ke nou travay an kolaborasyon avè yo. Apre sa, nou gen anpil lòt patenè ki ba nou kout pous pou aktivite sa a reyalize. Gen plizyè moun nan vil la, gen plizyè antrepriz ki sipòte aktivite sa a. Youn nan bagay ki enteresan, se ke nou pa klase jwèt echèk pami jeux de hasard. Lè n ap pran pa egzanp domino, jeu de cartes, se jeu de hasard, sa vle di se o hasard li vin nan men w, depandamman de sa k vin nan men w lan, w ap pi fasil pou ta genyen moun ke w ap jwe avè l la. Men echèk li menm, se yon jeu d'esprit ke li ye, se ou menm ki pral reflechi, ou menm ki pral met estrateji an plas pou ou menm kapab genyen. Sa vle di ke se yon jwèt w ap reflechi anpil, anpil pou jwe l, pou gad pou wè kòman w kapab genyen advèsè la. Sa vle di, menm fason ke ou pran tan pou reflechi lòske ou gen yon pwoblèm, lòske ou gen yon difikilte, oubyen lòske w ap travay, ke se swa dan lavi pwofesyonèl, ke se swa tou yon elèv lekòl ki gen dè egzèsis ke l ap gen pou l fè, m panse se menm kapasite sa ke l pral devlope. Si l devlope l nan jwèt la, l kapab devlope l dan lavi kourant. M panse se youn nan bagay ki fè ke echèk la vin parèt enpòtan pou elèv yo jwe l. E daprè etid ke yo fè, li pèmèt timoun yo plis konsantre. Echèk la pèmèt timoun yo plis konsantre lòske yo gen yon bagay pou yo fè. Paske w ap wè, lè y ap jwe la, yo ipè konsantre, pou gad pou wè kòman yo kapab genyen pati a. Se menm jan tou pou tout aktivite dan lavi kotidyèn, e l ap parèy. Mwen panse se mesaj sa, jwe echèk e aprann jwe echèk. Epi echèk pa vle di w ap pran echèk nan lavi. Bon, m panse ke se gade pou nou wè si n ka touche plis lekòl atravè pwogram ke nou genyen aktyèlman la. E answit, mete a la dispozisyon elèv yo de materyèl k ap pèmèt ke yo fasilite yo pou yo jwe, pou yo kapab kontinye evolye e bay plis valè avèk jwè echèk ke nou genyen, non pa sèlman nan vil la, men deyò vil la, e gade pou wè si n kapab fè de fòmasyon ayè, paske gen Machan Desalin, gen Gonayiv, gen menm gen Wanament ki kontakte nou deja, malerezman pa rapò a difikilte ki genyen, ki fè ke nou menm nou pa ka deplase pou n al moutre epi fòme yon klèb nan espas sa a. Nan premye edisyon chanpyona entèskolè echèk nan Latibonit, espesyalman vil Senmak. Alò, chanpyona entèskolè konn abitye fèt Pòtoprens, se nasyonal entèskolè. Pa rapò avèk kontèks yo, jan peyi a ye, ane sa a, nou menm nan Latibonit, nou deside òganize chanpyona entèskolè. Bon, nou p ap di se chanpyona entèskolè nasyonal, men nou te lanse l pou tout moun ta ka patisipe. Si tout depatman yo, pa egzanp, kote moun ap jwe echèk, te vin patisipe, lè sa a nou ta ka di nou gen chanpyona entèskolè nasyonal. Wi, bon, avan ke mwen lanse premyè wonn chanpyona e n ap mande pou tout jwè yo fè yon ti kanpe silvouplè. Wi. E nòmalman e jodi a se chanpyona entèskolè echèk. Donk nou pral jwe sistèm swis. Nou gen sèlman 4 kategori nan chanpyona. 4 kategori sa yo, nou gen yon premye kategori ki kòmanse nan 12 an k al fini nan 15 an. Jan n kapab wè yo ranje a. Dezyèm kategori, nou gen yon kategori ki kòmanse nan 16 an k al fini nan 20 an. Apre sa, nou gen kategori open. Epi pou n fini, nou gen kategori feminin nan. Donk, chanpyona sa a pral jwe yon sistèm swis. Èske n konn tande pale de sistèm swis? Bon, wi. Ban m fè yon kout pale de sistèm swis lan. Sistèm swis lan, se yon sistèm kote moun ki kontabilize plis pwen an, se li menm k ap chanpyon. Gen sistèm swis, gen sa yo rele calcio. Calcio a, se lè tout moun kwaze a tout moun. Èske n la? Sistèm swis lan, pa egzanp, jan direktè a li planifye l la, l ap fèt sou 6 wonn. Moun ki fè plis pwen pandan 6 wonn lan, se li menm k ap chanpyon. Toutotan ou fè viktwa, w ap jwe avèk moun ki fè viktwa. Viktwa ap toujou jwe a viktwa, defèt ap jwe a defèt. Aprè, nan dènye wonn lan, nou kontabilize moun ki fè plis pwen an, se moun sa k ap rive chanpyon. Byen rapid, an nou ba ou kèk prensip ki pral pèmèt chanpyona li menm li byen diskite. Donk, premye prensip, youn nan prensip bazik ki genyen nan echèk, se pyès manyen, pyès jwe. Tout moun konn sa. Depi w konn jwe echèk, prensip sa a, ou dwe konnen l. Depi w manyen yon pyès, w ap jwe l. Pou evite sa, fè yon kout refleksyon avan menm ou manyen yon pyès sou echikiye a. Paske otomatikman dwèt ou touche yon pyès, w ap jwe l. Ok, pou moun ki genyen braslè, mont, nou kapab retire yo. Paske si braslè a touche pyès lan, advèsè a di w jwe l, fò w jwe l. Jwè k ap jwe avèk braslè yo, silvouplè, retire braslè yo, retire mont yo. Dezyèm prensip, evite pale sou echikiye yo. Si w gen yon preyokipasyon, rele youn nan abit yo oubyen youn nan staf yo ki pou ede w sou sa. Si gen yon pyès ki mal ranje, ou lib pou rele youn nan abit yo oubyen youn nan staf yo, di pyès la mal ranje. W ap di Jadou. E lè sa a, youn nan abit yo oubyen staf yo, y ap dakò pou ranje pyès lan. Èske nou la? Ok. Bon, m panse nou ka kòmanse, nou mèt chita pou nou ka bay sinyal. Moun ki gen telefòn yo, silvouplè, mete yo sou silans pou yo pa sone. Jwè yo, pa itilize telefòn. nou gen telefòn mete sou silans. Depi yo sone, ou ka pèdi match la. Dakò? Ok, èske nou prè? Wi. Ok. Wi. E ban m reponn yon kesyon pou tout moun. Konsènan pwomosyon. Pwomosyon, lè yon pyon rive nan dènye kare a, avan menm ou plase l, rele youn nan abit yo oubyen youn nan staff yo, di pyon sa pral pran pwomosyon. E lè sa, abit la ap di kisa w vle. Èske nou la? E lè sa w ap di abit la men kisa w vle epi l ap mete pyès ou vle a pou ou. Dakò? Ok. Wi. Ok. Nan echèk, tande byen. Gen sa yo rele fo kou. Lè w mal deplase yon pyès. De fo kou sinonim defèt. Pa egzanp, si mwen gen yon tou, nou konnen tou deplase de fason, kolòn epi ranje. Si m pran yon tou, si m mal m pral manyen yon tou, otomatikman m manyen tou la, tou la pa ka fè pyès kote, sa se yon fo kou. Èske n konprann? Wi. Mwen di, m ap repran. Si mwen gen yon tou, mwen konnen tou deplase an kolòn e an ranje. Otomatikman m manyen tou a, tou la li pa ka al pyès kote, yo konsidere l kòm yon fo kou. Si mwen genyen yon kou, mwen fè l deplase an L majiskil, yo konsidere sa kòm yon fo kou. Si yo ba w echèk, ok, ban m di sa. Ok, depi yo bay echèk, depi advèsè a li ba w echèk, li sipoze di w echèk pou retire wa. Èske nou la? Depi w atake wa, di advèsè a ou ba l echèk otomatikman pou l retire wa. Pa gen afè manje wa, nou konn sa deja. Èske pa gen lòt kesyon pou n ka kòmanse? Wi, pou kou ilegal yo, rele yon abit. Lè advèsè a fè kou ilegal, epi w ap montre abit lan kou a, epi abit la ap konsidere kòm yon fo kou. Dakò? Se abit yo k ap valide kou oubyen staff yo. Wi, tout moun k ap jwe an nwa yo ap bay blan lamen. Ok, nou mèt kenbe men. Kenbe men pou seyans lan. Ok, mèsi. Blan. Pa souke kamera. Pa souke? Lè blan jou. Bay lamen. Sa? Lè w fin jwe w beze. Lè w fin jwe w beze. Atansyon. Yon fo kou. Nwa. Nwa fè fo kou. Mwen se Guillaume Jude Mirvens, M panse m se yon chanpyon nasyonal e titre entènasyonal nan jeu d'échecs. Se vre ke lè m t ap jwe echèk, se vre pa t gen tout timoun sa yo ki t ap jwe alepòk. De twa, kote ke nou te genyen Berthony Nelson ki t ap pouse nou, ki t ap ba nou baton, menm si n ap jwe foutbòl, l ap fè nou kite foutbòl la, ap vin jwe echèk. E m panse jounen jodi a, m panse misye fyè dèske li jwenn rezilta ke li montre ke travay sa li t ap fè a, li pa t ap fè l an ven. Paske kote ke majorite nan nou, nan timoun ke li t ap aprann yo, majorite nan nou jwe entènasyonal, m panse se fyète, se fyète nou sa. M panse timoun sa yo k ap vini la a, m panse ke travay la se wè kòman ke nou menm sa ke nou fè yo, pou nou wè kòman ke nou kapab benefisye travay sa ke Mèt Tony te konn ap fè a. Ki vizyon pou echèk, pou jeu d'échecs nan Senmak? Bon, vizyon an se wè, fè wè kòman ke plis timoun ap jwe echèk nan vil la e plis lekòl tou antre nan aktivite pwogram nan, kote ke, paske m panse ke li bon pou timoun yo, li pèmèt timoun yo reflechi mye, e kapasite entelijans yo avanse plis. M panse se sa ki priyorite nou, kote ke plis tout, a vrè di, se pa Senmak sèlman, se baz Latibonit la menm, kote ke nou kapab wè nou elaji jwèt la pou ke plis timoun ap jwe jwèt la. M panse e lè sa ke nou menm travay ke n ap fè, lè sa ke nou pral wè fyète travay ke n ap fè a. Ok. Ki pwochen chanpyona ou pral jwe? Bon, pwochen chanpyona ki genyen se Olenpyad k ap fèt 2026 Ouzbekistan, se an Azi. M panse ke m sipoze prepare davantaj pou ke pwochen aktivite a ke mwen la. Dakò, mèsi. Se te envitasyon nou te voye bay lekòl yo, nan administrasyon lekòl yo, pou nou te fè yo pa de aktivite an. E pou sa te rive posib, deja te genyen lekòl ki nan pwogram echèk lan deja, ki genyen pwofesè k ap ansenye timoun yo echèk nan lekòl yo. Epi nou rejwenn lòt lekòl ki genyen jwè men ki pako, lekòl lan pako patisipe nan pwogram nan. Sa koute nou anpil enèji, lojistik, etsetera. Bon wi, byen si, paske se yon premye fwa e li te difisil, men nou te di piske nou deja pran angajman an, nou p ap kite sa. E deja se pou Senmak, se pou depatman Latibonit lan. Donk nou gen anpil enèji avèk foug pou nou kontinye travay sa. M wè nou kite vil la, nou vini jis nan lekòl fondatif Kote ide sa soti pou nou kite centre ville la pou nou vin nan Senmak? Ah, se pa t yon chwa, nou te jis rete konsa pou nou fè lekòl isit lan, pou nou te vin kòmanse avèk chanpyona. Men se nan tout espas nou te mande nan vil lan, nou pa t jwenn espas ki t ap dispo pou nou, pou nou te ka rive rann chanpyona a posib. Epi isit la yo te resevwa nou, nou te jwenn espas lan. E se rezon sa a ki fè se nan lise Jean Baptiste Produsable ke nou òganize chanpyona a. Lekòl yo pa plenyen, pwofesè pa plenyen? Non, lekòl yo pa plenyen paske nou te fè sa avèk anpil disiplin. Non sèlman administrasyon lekòl yo mete avèk nou, men nou reyini avèk paran timoun yo tou pou nou te kapab rive deplase yo. E avèk ki santiman ou wè reyisit chanpyona a jodi a? Bon, m panse nòmalman tout travay w ap fè, ou swete reyisi ladan l, ou swete jwenn siksè ladan l. Donk, piske sa pa t fasil, gen de moman nan pakou yo nou te dekouraje, paske pou kesyon sponsò ki pa t vrèman reponn. Men jounen jodi a lè nou wè aktivite a vrèman li reyisi. Donk, m panse tout santiman ke n te kapab genyen se yon fyète pou nou wè sa li menm li rive reyisi e konsa lòt moun yo ap rejwenn nou nan wout pou yo kolabore ansanm avèk nou. Mèsi. E tou dabò, m ap di nou bonswa. Mèsi tou dèske nou vin sipòte aktivite sa a. E antanke paran, mwen santi m kontan pa le fèt ke m wè pitit mwen vini nan yon aktivite konsa. Se yon gason ki trè pasyone de echèk e ke an kèlke sòt se yon trè bèl aktivite. E depi kilè misye kòmanse jwe? Bon, a dire vrè, misye li te swiv yon kou deja nan echèk. Li te swiv yon fòmasyon deja e ke pandan lekòl la ap òganize fòmasyon sa a, e pandan ke federasyon an de konsè avèk konsène yo, lòt sponsò ap òganize fòmasyon sa a, e ke misye vini reprezante lekòl li. Lè l te fèk fè konesans avèk echèk, èske ou menm antanke paran ou te enterese avèk sa? Wi, mwen te trè enterese. An kèlke sòt, se yon premye kou li patisipe pou echèk lan, se te yon flyer ke m te wè. Epi mwen te just ankouraje yo. Dabitid, mwen pa janm fòse yo fè yon bagay. Mwen just pwopoze yo, epi yo dakò, epi yo patisipe. E byen okontrè, se 2 gason mwen gen. Mwen gen youn ki nan lekòl Jean Baptiste Pointe du Sable la avèk youn ki nan Frè Hervé a. E ke se konsa nèg yo ap patisipe la. Ou jwe tou? Non, malerezman. Mwen pa jwe. E ki konsèy w ap bay paran yo apati de eksperyans ke w fè nan jeu d'échecs la avèk pitit ou, ki konsèy w ap bay paran yo? Bon, eksperyans ke m fè antanke paran nan jeu d'échecs lan, mwen wè depi lè gason m nan fin swiv fòmasyon sa nan echèk, misye vin plis konsantre. E li renmen, tankou lè w tande li gon objektif li atenn li, li plis konsantre pou l fè yon bagay, li plis motive tou. Epi tou, jeu d'échecs li stimile lakay timoun nan, m santi ke li bay timoun nan yon sans de planifikasyon, tankou yon plan nan tout sa l ap fè. Se yon trè bèl jwèt. E pou Senmak, èske w panse se yon bèl bagay òganizasyon chanpyona konsa? Paske lè m vin la, m etone, m wè tout jeu sa yo, tout tab sa yo, tout elèv sa yo. Kisa w panse pou Senmak apati de sa k fèt jodi a? Bon, apati de sa ki fèt jodi a, e mwen kapab di jeu d'échecs lan li gen anpil avni. Li gen anpil avni e paske timoun yo motive epi m santi gen avni e ke m espere ane k ap vini pou gen plis pwomosyon ki fèt e ke e pou plis lekòl patisipe toujou e konsa n ap gen yon jeu ki pran tout vil la.